Doktè te la, l vin dèyè rezilta, m te voye m lopital la. Se mwen se li tou. M ap byen prepare m pou li, men m pa ta renmen l vini non. M pa ta renmen sa pase. Oh, kòman w frèt konsa, madanm? Se ou. Gen bagay lè w ap reflechi nan lavi sa. Bon, apa fi kounya yo pa pran gason pou anyen mesye. Sa vle di, madanm nan ansent la, vant li ap moute. Epi mwen menm m la tankou yon egare, yon pa itil. Bon, ou menm, kòman w fè mal edike konsa la? Kòman w fè debake lè w nèk parèt ou plonje? Ou pa menm frape menm. Yo pa montre w pou frape pòt anvan w antre? Oh, sa k ap pase? Ki bò m ap vini? Hein? M pa konnen non. Oh, bon, m ap vin kay mennaj mwen, kay moun mwen m pral frape. Mennaj ki bò? Ou genlè vin an sispèk menm. Hein? Ou viv an sispèk wi, sa k pase? Sa k pase? Non, pwochèn fwa lè w vin la frape papa pa pa. Pou m frape menm? Non, oh, w ap debake kòmsi lakay ou ta rantre. M p ap ka non sèvi sa cheri. De tout menm ou konnen e. Dayè tou pa peye kay bò isi a, w pa ka rantre jwenn mwen. Pa gen pwoblèm, m ap gentan peye l. Kòm avanyè ou te rele m, ou te di m ou te pa t santi w twò byen, m te vini, ou t al lopital la, di m non, dèyè rezilta m vini. Sa k di w m t al lopital? Depi dèyè ki rezilta? E? Dèyè ki rezilta? Kòb pou kisa w te mande m nan? Ou pa di yon fèy? Non, dèyè, ban m wè rezilta. E gade sèlman m bezwen gade pou m konn kote m ye, pase pou m konn ki preparasyon m ap fè, ou konprann? Preparasyon pou kisa? Hein! E pitit lan, sa w fè avè l? Kòb la twò piti, yo di m pou m vin avè l. Sa k twò piti? Kòb la. Konbyen kòb m te ba ou? M pa konnen non. Ah non, pa gen pwoblèm. Ou bezwen kòb pou al fè biznis sou do m epi ou di m ou bay, men. Sa w pote la? Sa m pote? Ebyen cheri, kòm ou pa gen rezilta nan men w, bon, m pa konnen, m pa kwè m ap ka fè plis efò ke sa non pase m gen, m vrèman deside pou m ta ba w, pou m ta ede w pou pitit lan, men jan m wè a la, m sispèk ou on ti jan blèm blèm blèm, m pa konprann ou non. Ki pitit? E m sonje w te di m, ou gen pou jete pitit la, pa vre? Men kounya si m pa manti la, ou se yon moun ki anvòte deja. Pa ou jete pitit la, pa vre? Ou wè, apa de jodi an, bliye m nan lavi w. Fè kòmsi pa t gen moun ki te rele Lizi, tande menn. Felisitasyon, ebyen, m pa ba w madichon non men nan ponyèt yon vwazinay w a wè l, tande djaz. Bòn vwayaj, pitit. Pa gen pwoblèm, baz. Nya sa panse l ye la? Ou pran ti renmen a moun nan, pa t menm renmen l, ou pran yon ti tèt kòb nan men moun nan, kounya l ap plede pale. An afa grapya ye konsa wi. On pitit jete m nan lap pale. Bon mesye oo, eske lè m pa konnen eske se pa pou li m ansent lan? Paske sa fè 1 an de sela depi nou t al lopital, doktè te di m pa ka fè pitit ankò. Bon, lè l vin konnen sa, kijan l pral reyaji? Si m rete nan panse, nan panse nèg, bagay sa ap fè m fòl. M pa konn sa pou m fè Jezi. Lè pa m al dòmi, petèt nan dòmi an m a bliye kèk bagay, m a sispann panse. Si m ret nan panse nèg, li p ap pou mwen. Anpil. Jodi a m te vle fè yon ti pale avè w wi. Ou te vle pale avè m? Wi. Oh! Mwen alèz pitit mwen, ou alèz pou pale avè m nenpòt lè e nenpòt sa w gen bezwen. Dakò papi. Ou wè sa k te pase avanyè a? Sa m vrèman dezole wi papi. M pa t vle aji konsa men ou pa t ban m kote pou m te pale avè w byen, m te oblije fè l konsa men sa pa rete m byen ditou non, sa fè m ap panse anpil wi papi. Eskize m anpil wi pou sa k te pase semèn pase. Oh. Alò, bon, se konsyans ou k di ou te mal aji. Li bon paske premye respè ou sipoze genyen, se. se pou paran w dabò. Wi. Konprann? Alò, sa pa vle di m kondane w, se pitit fi m ou ye e m renmen w anpil, se bagay ou konnen. Tout sakrifis mwen se pou ou, se pou w ka gen yon bon demen. Konprann? Alò, nou pa gen pwoblèm a sa, ou se yon timoun k ap antre nan laj majè. E se pa sèlman sa tou, m pa t bay sa tèlman enpòtans pase mwen vin reyalize majorite erè w ap komèt se nan manman w yo soti. Manman w toujou ap apiye w e sa vin demontre sa l ye a se sa l ta vle w ye tou demen. Men mwen m pa ta vle sa rive. Non, men ou konnen papi, si mwen gen yon ti pwoblèm, nou tout kont mwen, ou pa panse l ap pi mal si m pa jwenn yon moun ki sipòte m? Non, m p ap kont ou. E dayè ou konnen manman w p ap kont ou, paske manman w se yon moun ki, bon. Alò, gen kèk bagay ou gen pou konnen pi devan de manman w. Tankou kisa ou konsa papa? Paske gen yon vi moun nan ta renmen pou ou ye, mwen menm mwen p ap kapab, fò m kanpe an kwa. Paske sèl ou m genyen kòm pitit fi mwen. Mwen p ap dakò yon bagay rive ki pa ta dwe rive de ou menm. Papi, m pa konprann non, gon bagay w ap sere. Mwen gen pou m esplike w, se pitit mwen ye. Pa gen okenn sekrè pou ou, men lè lè a rive pou konnen, w ap konnen. Dakò? M pwomèt ou sa. Dakò, papa. E si manman w pa ta di w tout? W ap di m. E m konnen l p ap pa di w, paske manman w. M pa konn anyen non de manmi pa esplike m anyen. Manmi pa esplike m anyen. Ou padone m? Oh, m padone w pitit mwen, paske, e, bon. Kijan pou m ta gen pitit mwen sou kè m? Pou m gen l sou kè m, se sèl fason pou m ap panse avèk byen avni pitit mwen. Se sèlman konsa. Alo. Bonjou cheri, kijan w ye? Sa vle di m pa konn rele w? M bezwen w, ou ka vin kote m silvouplè? Anhan. Wi silvouplè bby, m bezwen w, m gon bagay pou m di w. M ap tann ou wi. I'm ok. Dakò. Lè m ap tann li, epi lè l vini, l ap fè je m byen chèch. M sezi wè sa. Alò, ou konnen m pa t ko di w sa, fòk mwen di w sa. Depi ou piti, mwen gen yon kanè bank mwen te kreye pou ou. Mwen te toujou ap mete ti monnen sou li pou ou, mete ti kòb pou ou. Men, mwen poko ap livre w li. M ap toujou mete. Ou gen pou w tèmine etid ou nan inivèsite a. E lè m ap ba ou l, se lè ou gen yon bagay nan men w w ap regle, w ap travay, se lè sa m ap ba ou l. Men se pa sèlman yo di se lè w gen 18 an, non. Se pa lè w gen 18 an m ap ba ou l. Se lè w kòmanse travay, ou konn sa travay vo, lè sa a mwen menm m ap livre w li. Dakò? Oh, bèl madam. Leve? M leve wi. Ebyen, chita, ba l chita non. E antre anndan an, mwen gen yon bagay pou m pale ansanm avèk manman w. Talè m ap rele w tande. Dakò papa. Dakò pitit. Chita manmi. Kòman w ye menm, anfòm? M anfòm wi. M anfòm. M wè chak jou w ap vin pi bèl. Mèsi. W ap pi gwo, w ap pi bèl, w ap fè yon bon bagay. W ap fè pwogrè tou wi sanble. Anpil pwoblèm, cheri. Oh, m santi sa. M santi sa. Alò, sa fè kèk jou m ap panse ansanm avè w pou m felisite w pou tout karyè nou ansanm, pou tout tan nou pase nan lavi a. Paske ou konnen, nan lavi a, se de bagay ki ka fè w pa janm bliye yon relasyon pase. E si mwen ta vin pa ansanm avè w ankò, sa k ka fè w pa janm bliye. Pa janm bliye m se yon bagay mal ke m te fè w. Oubyen tou. Sa k fè w ap pale konsa, ou pa konn pale konsa avè m? Ou gon bagay nan panse w pou mwen? Oubyen m fè w yon bagay ki mal? Alò, se pa yon bagay ki mal. Alò, fòk mwen felisite w pou tan nou fè ansanm depi lè n te renmen. E nou pase anpil vi difisil, grangou dèfwa, pou nou ka, pou nou ka rann Tama yon vi ki alèz, dèfwa menm grangou, nou konn grangou nan kay la. Konprann men se jis m ap esplike w kisa k ka fè youn nan nou pa bliye lòt nan lavi an. Mon chéri, jodi a m twouve w pale avè m trè janti, jan w te konn pale ou pa pale konsa ansanm avè m. Èske w gen yon bagay nan panse w pou mwen oubyen? M pa konnen paske m twouve w pale yon jodi a yon fason ke w pa t janm konn pale. Di m non, sa w genyen menm? Eh non e se jan map diw la sa vle di e fòm felisitew paske m renmen karyè nou pase yo e mwen jis vle onorew ou konprann poum felisitew e avan sa fòm anbrasew tou ou konprann. Mwen gen yon sipriz pou ou jodi a. Alò, sipriz sa a, sa k ladan l lan se pou ou. Ou te rele mwen, malgre nou pa nou gen lontan nou pa janm pale, men sa k pase, sa k pase? Hum, m twouve w lwen la, sa w genyen? M pa konprann, m tou efè vizaj ou. Sa w genyen, pale avè m. Si w rele m, m panse ke gen bagay w ap di m kanmenm. An nou pale. Kòmsi, te gen moun di m kòmsi w pa kontan avè m bagay sa yo. E mwen m pa fin konprann, m pa renmen. Pa di m pa di m se sa k ba w pwoblèm vrèman. E li k ap ban m pwoblèm nan. Kòmsi si m pa vle kòmsi pou m renmen avè w pou m konnen kòm mennaj ou aprè bon ou pa vle konnen m kòm yon zanmi. E bon m di w Shasha. Pa bezwen gade m non, sa w wè a se sa l ye menm. Sa a se yon lòt yon lèt divòs li ye. Kounye a la w a reflechi w a konnen poukisa l ye. Kijan poukisa cheri, sa m fè w ban m lèt divòs la? Sa w fè m? Ah, w ap poze m kesyon kounye a, kisa w fè m toujou? Bon, m ap esplike w. Kòm ou menm ki ta dwe esplike m, kounye a w poze m kesyon poukisa lèt divòs la? Wi, poukisa? Ebyen, Ou sonje ane pase lè m t ale, lè m te gen randevou kot doktè a, m t ale kote l, li menm menm, devan w li di m, m ka fonksyone men timoun m p ap ka fè timoun ankò. Cheri ban m di w, doktè pa Bondye non. Tann, tande m. Mwen vin sispèk ou ansent nan kay la. M retounen kot doktè a ankò, mwen fè yon lòt egzamen. Apre tout rezilta k sòti, mwen vin jwenn se menm bagay la. Sa vle di m poko ka fè pitit, se pa poko non m p ap fè pitit ankò. Alò kounya la, se ou k konnen avèk vant ou an kote w pran l lan, ou p ap pran m pou yon kòbòy. Dakò? Alò, se sa m te gen pou m te di w. Mon chéri, kote w pral la? O! M ap fè wout mwen, cheri. Pou w leve pou w kite m konsa nan kay la, cheri? Pou m kite w konsa? Se mwen k mete w konsa? Cheri, pitit la e pou ou wi li ye. Pou mwen? Ah, kòm nou gen anpil tan ansanm, sa vle di, ou, bon, m pa menm bezwen di sa m ap di a ankò. E dayè m pa gen anyen pou m wè ansanm avè w ankò. Sèlman m gen Tama la e sèlman Tama m ap regrèt. Pa di sa cheri, vini pou n pale, pa fè sa cheri. Ou mèt degaje w avèk pitit ou a. E m pa kont si toutfwa ke ou ta doute. Si ou doute ou gen rezon paske kèlkeswa moun ki nan yon relasyon w ap toujou jwenn sa paske tout moun ki nan yon relasyon toujou ap doute. Men yon sèl bagay m ap toujou di w, si toutfwa ke m pa t renmen w, m pa t ap janm vin sou wout ou. E ni tou m pa panse ke se sa ki ka ba w yon pwoblèm e jis pou m pa konprann ou. Ou rele m se vre, mwen vin la men m pa santi ke e ou gen yon jwa nan kè w malgre. E anplis tou gen anpil tan ou pa rele m. Ou pa ekri m, bon pou mwen menm ou toujou bizi. M pa konn rezon an, men m pa konn se sa yo ki ka ba w pwoblèm vrèman, ki pou ta fè ke mwen pa rejwenn ou ni nan kominikasyon nou e menm pou moman nou menm kote la, m pa santi m rejwenn ou. Kisa k pase egzakteman? Èske w gen yon lòt pwoblèm? Non, se sa m gen. Ebyen bon, si vrèman. Menm ou si cheri ou chanje, paske si toutfwa ke nou pa viv menm kote, M panse ke fò m te kab toujou jwenn ou nan telefòn, fò nou te ka toujou ap pale, men si sa pa fèt, men se pa mwen. Èske w konprann? Paske ou gen yon telefòn, si m ekri w, ou pa reponn, menm si m rele w, e ou menm tou ou te konn rele m, ou te konn ekri m, ou pa fè sa, m panse ke sa se nan ou menm. Se ke se jis ou vle rekile w de mwen, oubyen èske se dout yo ki mete w yon ti jan lwen nou konsa? Bon, sa k pase? Ou w ap kriye? Sa w genyen? M ka konprann ou byen di bon, men m pa kwè, mwen bò kote w cheri, m pa kontre w pou yon sèl jou. M vle toujou bò kote w, men sa w genyen? Sa w genyen di m non, sa w genyen? Pale avè m cheri. Ou pa bezwen doute de mwen. Mwen pou ou e m pou ou tout bon. Ok? Serye. Ou pa bezwen nan doute. Si se dout yo ki mete w nan sitiyasyon ke m twouve w lan, ou mèt alèz ou. Paske se jis ou menm ki te fè yon ti rekile sou mwen. Mwen m toujou pou ou. M toujou bò kote, anvi bò kote w. Ok? Sa m pral di Tama? Sa m pral fè la? Sa m pral di Tama pou jan Tama konfye l nan mwen? Jan Tama renmen m sa? Bon, sa l te panse? Yon sèl grenn pitit la m t ap gen? M pa ka fè pitit m chèche yon lòt nèg pou ban m yon pitit. W ale, w ale, men sèlman m pa konn sa m pral fè a Tama. Paske m tèlman renmen pitit sa, m pa ta renmen pèdi l. E tou, ou mande m divòs, m p ap ka. Lè nou ale nan biwo a, ou p ap ka mande m Tama, paske m p ap ba w Tama. Fò w ta pase sou fyèl mwen anvan. Bon, Zafò, ou te mare pye m, kounye a m alèz nan kay la la. Pa nan bay tèt ou pwoblèm. Mwen pou ou, se serye. Ou dakò cheri? E aprè? E poukisa se la ou menm? Non, kòmsi paske la pi trankil, kòmsi pa gen bagay, pa sa M santi m byen pou ou. Non, men m panse ke se vre, m panse ou ka doute, sitou pou m pa ka tande m byen, bagay sa yo, se vre ou ka doute, men ou pa bezwen enkyete. Ok? M ap toujou bò kote w. Sa n ap fè, nou prale? Bon, m mande si w prale, men m jwenn ou la. Se mwen te vin fè w.